yo pa t janm konnen istwa li. Chak maten, li leve ak kouraj, mete bèl rad karabela li, pran kèk minit pou l priye, epi li soti ak tèt dwat. Pou anpil moun, se te jis yon fanm k ap mache. Men pou li, chak pa li t ap fè, se te yon viktwa sou tout moman lavi te eseye kraze l. Li pa t kite jalouzi, pawòl moun, ni difikilte fè l pèdi valè li. Li te aprann ke vrè bote pa sèlman nan rad oswa bijou, men nan respè, diyite ak konfyans ou pote nan tèt ou. Lè moun wè ap pase, yo admire elegans li. Men sa ki pi klere sou li se pa rad la, se limyè kouraj li, sajès li ak lanmou l genyen pou tèt li. Depi jou sa a, li fè yon pwomès. M ap toujou mache ak tèt mwen byen wo, paske m konnen kiyès mwen ye e okenn opinyon pa ka retire valè Bondye mete nan mwen. Moral istwa a, vrè elegans se lè yon fanm mache ak dignite, respè ak konfyans. Paske sa, se bote ki p ap janm pase.